tout moun. Nou konnen deja non pa mwen se Vasti. E non pa mwen se Hans. Ok, jodi a nou pote yon challenge pou nou. E challenge nou pote pou nou jodi a, se ke nou pral fè challenge la ansanm avèk shrimp, krevèt, pou moun ki pale fransè yo ki konnen nan non sa se krevèt. Nou pral fè challenge lan jodi a. E kijan n ap fè li? N ap fè krevèt la. But avan nou kòmanse tou, nou pral fè yon tiraj. Yes, tiraj. Moun ki chwazi, ok, n ap fè l avèk. Ok, m ap pran Toto, men m ap pran Palmis. Ok, m ap chwazi sa m ap vle pran. Yeah, yeah, ok, so, nou youn pa mwen ap chwazi youn nan sa yo. Ok, mwen m ap pran Tonton, li menm l ap pran Palmis. E pa ou pou di m sa pou m pran. Ebyen ok, kisa w vle pran? Kisa w vle pran? Ok, m ap pran Tonton. Ebyen ok, m ap pran Palmis. Ok. Ok, ou konprann mwen? Moun ki pèdi an, se li menm k ap. K ap pral kwit shrimp lan. Ki pral kwit li, ok. Aprè sa, jan n pral fè challenge lan, n ap fè enpe shrimp sale, n ap met sèl la devan nou, nou pral wè tout bagay yo. Epi n ap fè enpe avèk anpil piman, n ap fè l a piman, nou pral mete l devan nou, n ap wè tout bagay. Epi n ap fè tiraj lan, epi n ap bagay pou nou wè kiyès k ap chwazi shrimp lan, bagay sa yo. Swiv ansanm avèk nou, n ap montre nou tout bagay. Swiv ansanm avèk nou, ok guys? Ok. Ok guys, kounye la nou pral fè tiraj lan. Ou konprann mwen? So, kisa w ap chwazi, Vasti? Lè w voye l, m ap chwazi. Ebyen ok, m ap woule l atè a. So, si ke e Tonton chwazi, ou konprann mwen, epi se kontrè a ki soti, ou konprann mwen, tankou Palmis, ou konprann mwen, l ap kwit. Si se Tonton chwazi tou, epi se Tonton an ki soti, ou konprann mwen, mwen menm m ap kwit li. So, let's go! Sa w pran? Palmis. Ok, so se kontrè a ki soti. So, kiyès k ap kwit? Mwen menm. Ebyen, ok. Li menm ki pral kwit, guys. Epi m manke di Tonton, wi. Ok, guys, so ann swiv ansanm avèk nou, nou pral wè kijan ke li pral fè manje a, li pral kwit M pral kwit ti shrimp lan, ti krevèt la, ou konprann mwen. So, lè l fin fè li, ou konprann mwen, l ap fè yon bò sale, yon bò pike. Aprè sa, nou pral fè yon lòt tiraj osò ankò. Ok guys, nou wè se mwen k pral kwit krevèt la paske se mwen menm ki pèdi. So kounya la m pral kòmanse, mwen vle mete sa sou li. Ok. Sa k sou ou la menm? Tabliye. Tabliye grann mwen te kite pou ou a? Non, pa tabliye pa m. Ou wè sa se yon tabliye demwazèl. Ok. Ok guys, kounya mwen fin fè asezonman. M pa met anpil bagay, m just mete lay ansanm avèk yon ti magi tou piti, paske l pa bezwen anpil bagay, m just mete sa. Men m renmen po yo, e konsa pou m manje l avèk tout po. Ou konprann mwen? Pou ke l ka byen gou nan bouch. Ok, so lè l fin kwit, n ap mete piman an nan yon bòl, ou konprann mwen? Epi yon lòt bòl menm ap gen anpil sèl, n ap vide sèl nan yon lòt bòl. So kote piman nou pral mete a? Ban m montre moun yo li. Ou konprann mwen? Epi li sou tab la tou, get it. Aprè sa m ap montre nou paske se sou tab la m pral fè l. Vasti, go get it. Si ou pa vle pran l, ban m al pran l mwen menm. Ban m al montre yo li mwen menm. Ok guys, sa se piman an avèk sèl la k la. Sa men se yon piman ki tèlman pike, hey, nou mele. Nou mele, se yon piman ki tèlman pike. M pa konn kiyès ki pral jwenn sa, so nou pral fè yon challenge ankò la. Ou konprann mwen? Nou wè kiyès k ap pran sa k pi pike a. Mezanmi bagay yo tèt chaje, tèt chaje. So, an nou swiv, an nou swiv. Ou konprann mwen, men l ap fè ti shrimp lan la. Gade shrimp lan gentan byen rèd la. Byen santi bon. Mete dife non. Kòmsi m wè l pa byen chofe. Byen ok, so l ap fè li. Li chèf tou wi mezanmi, li fè tout bagay, li fè prank epi li chèf tou. Nou mele wi la, gade nou menm ayisyen nou pa jwe bò isit nan. Nou pa jwe. Yes. Ok guys, cheri fin pare li. Kounye la map montre nou sa k gen piman an. Men piman an la, son piman ki vrèman pike. E men sa k gen sèl la li menm. Oh mezanmi, yon bagay sa gou la, l gate l avèk sèl. M swete m pa jwenn sa, I don't know man. Gen piman. Ok, so men ni guys. Ou konprann mwen, kounye la nou pral fè yon tiraj Ti Jesò gon tiraj. N ap kouvri l, ban m kouvri. Nou konprann mwen avèk tonton palmis, tankou nou te toujou konn fè Ayiti. Ou konprann mwen, epi. Ok guys, sa e bandaj lan, epi sa e ti kòb lan, kote ke nou pral fè tiraj lan. Moun ki pèdi an, se li k ap bande je l lan, se li je l ap mare an, epi pou moun ki genyen an menm vire pla yo, epi moun nan menm pou l chwazi, sa l chwazi an, se li l pral manje. Kiyès k ap chwazi a? Moun ki avèk bandaj la? Yeah. W ap vire li epi mwen m ap chwazi a. Moun ki pèdi an. Moun ki pèdi an, se li k ap vire, k ap pran sa l chwazi a. Epi ou menm ki genyen an, se ou k ap vire l pou moun nan. Ebyen, ok. Sa vle di ke, si, pa egzanp, si se mwen menm ki pèdi, ou konprann mwen? M ap bouche je w. Aprè sa, mwen m ap vire pla yo. Ebyen, ok. Epi mwen menm m ap chwazi. Yeah. Ebyen, ok. Yeah. Ebyen, ok. Ok, kounya nou pral fè tiraj la. Fwa sa se mwen ki ap voye kòb la. Paske sa e manje. Ok, bandaj la, ebyen, ok. Ok. M pa konn vire. Oh, ya, moun vire kòb. M vire l byen, m vire l byen. Sa w pran? Palmis li ye. Men, m ap revire, m ap revire. Hey, hey, hey! Ou mèt vire, ou mèt vire. Oh, oh, gade sa, mesye. Ou mèt vire. Hey, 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 poko bon, poko bon. Eh, eh, poko bon toujou. Sa l ye? Tonton. Ok, li di tonton, guys. So, si se ou menm ki pèdi, sa pral nan figi w si l pa tonton. Ou konprann mwen? Depi l tonton, sa pral nan figi w. Boom. Tonton! Oh my God, damn! Li pa di konsa pou Ok. Ou pa wè? M pa wè non. Oh my God. M pa wè, m pa wè. Ah, m di w m pa wè. Ou si? Ah. Ok. M pa wè. Ou si? Ki an pral swiv la? Ok, so, ki an pral fè la? W ap vire pla yo? Yeah, m pral vire pla yo. Epi, ou p ap manyen yo anndan yo non. Ou p ap manyen, w ap just chwazi yo. Avèk bandaj la nan je m. Yeah. Damn. Ok, m mèt chwazi wi. Ou mèt chwazi? Yeah. Kote ki de pla la, pa vre? Yeah. De ti kochon k t ap jwe domino. Youn fè van, yo mete l deyò. Ok, sa k deyò a, se li pou m pran, ebyen m pran sa wi. Ok. Oh no way! Depi pase. M pa dakò mwen menm nan. M pa dakò mwen menm nan. M pa dakò mwen menm nan. Damn man. Sèl la. Oh my God, man. Ou pral manje l cheri, ou pral manje l. Oh my God, man. Ou pral manje l. Ou pa chita pou manke po la. W ap manje l a tout po a, ou te di w renmen po shrimp. Apa m retire sèl yo. Ou te di w renmen po shrimp. So w ap manje l. Men mwen menm m pa konn kijan m pral manje piman sa. Ou te prefere jwenn sa a piman? Li sal anpil. Ou kwè m ka pran nan menm? Ban m pran nan menm papa. Oh my God. Can I try? Sa twò sale. Yo, come on, man. We're trying to shoot a video. Okay. Ou vle eseye? You can have that. Yes, I wanna try. Sorry guys, m ap break rule lan paske. Li manke pran dwèt mwen. That's way better than that. Piman pike tou wi. But ti piman byen gou, malgre l pike. Sa bon menm. Guys, pa bliye pou nou subscribe sou channel la, like li. M di anvi pran sa I really can't eat this, man. It's too salty, man. It's very salty. Pale kreyòl pou moun yo konprann. Li vrèman sale. Wendy vle m mare zye m. Tout sa nou fè fò. pa kapab. W ap manje l, w ap manje l. Mwen two sale. Medam, mesye, nou wè m woule bouch mwen lèd. Ou pral bwè dlo, sè a bwè dlo. Oh my God. I just can't, guys. Fè bouch mwen cho. Ou vle chanje? Non. Alright guys, that's it guys. E sa m te gen pou nou jodi a, so I can't eat this, man. Men challenge sa pou ou li ye. Sou channel ou w ap moute konsa. M pa kapab. W ap fin manje tout. Ah, wè si bagay sa koute tansyon. Oh. Nan challenge paw la, m pa t fè, kijan yo di sa non, m pa t bese bra non, sa vle di w ap manje tout devan tout moun mwen yo pou yo wè m pran w la, pou yo wè m gen w ap manje tout. M pa kapab. M pa kapab vre mwen menm. W ap manje. Oh my God. Oh, can you be quiet for a moment? We're trying to have some fun here, man. Come on. Don't be mad, don't be mad, don't be mad, okay? Oh Lord. Ou pa pran pye po yo, non? Ou renmen gwo shrimp? Ah. Sa a te byen gou, wi. Se vre, men. Ban m try yon lòt. Ou vle goute tou? Ban m goute mwen. Ou ban m gwosè sa. E sa fè banm ti kal sa yo? Ki ti kal? Ou pa pran. Mezanmi manje l ak tout po a wi. Ay! M pa kapab. Sale a pi mal. M pa t vle sale a mwen menm. Oh, m sorry pou ou. E vre men. Sa fè m mal pou li. Oh my God, damn. Ou pral bwè dlo? Si w bwè dlo ou pèdi wi. I just can't. Li bon. Guys, bagay sa twò sale. I'm dying. Konbyen plis sa te ye? Menm pa. Oh my God, mwen met twòp piman men. I'm sorry, I can't. Met twòp piman, lè piman ye la. Netwaye. Alright, challenge lan fini. Ah, no! Oh my God, m di gate videyo m nan. Challenge lan fini. Mezanmi. W ap manje l. W ap manje l. Oubyen w aksepte w pèdi. Aksepte w pèdi w kite. Guys, m pèdi. Donk fò m manje l. Ok, m pèdi kounye a m ka retire sèl la. Ok, w pèdi. Ok. Alright guys, pa bliye pou nou subscribe channel la ankò, like li, nou gen anpil bèl videyo enteresan k ap vini pou nou, ou konprann mwen? Epi that's it. Ok guys, thank you. Thank you guys, ok? 'Cause I can't eat this anymore. Alright guys, bye. M pral retire po sèl sa yo monchè. Bye guys.